Byenvini sou chanèl Pawòl Vivan, pran son w, pran tan w pou tande kote Bondye te pran anpil moun ki te plis kwè nan djab, ki panse Bondye pa t egziste pou yo men li te sove lavi yo. Yo sezi, yo sezi, baka yo sezi, malfektè yo sezi, Satan pèdi batay, malfektè pèdi batay. M di kèt, manzè kòmanse byen pwòp, anpi fini nan raje. Pandan plizyè fwa, m al swiv adorasyon manzè, li bay bèl bagay, men kon l ap tèmine, Satan pèdi batay kake sou kou. M di oke. M di pa gen pwoblèm. M di nan avèk Satan pèdi batay sa a, nan vil la la, m pral demoutre manzè nou menm nou pa konn grenn ak moun. E m ap demoutre manzè se nou k ka fè moun sezi, men moun. M te deside 26 desanm 2003 pou m te tiye manzè. Men l te gon pwogram. Li te ladann. Témoignages vivants des frères et sœurs. Pandan yo envite manzè vin adore, epi mwen menm m ale m al swiv, m di si manzè gen malè, li ta di kage sou do malfektè sezi aswè a dènye jou. M di men si li pa di sa, kòm m renmen tande lè l ap adore paske li konn ap fè moun yo danse, m konn danse tou. M konn antre anndan kwazad la m ay danse tou wi. Tout moun wè m ap danse yo konn s on kretyen epoutan s on malfektè. Danse. E ou pa ka danse paske m paske w konnen m konn danse chak wè l chak pa m make. E bagay serye. Epoutan m nan mitan yo. Men se pou sa k fè m te di manzè m ap bay yon dènye chans. Men fòk li kanpe afè malfektè, dyab, bagay si a. Jou 26 desanm sa a, pandan m kanpe devan legliz la, e m gentan fin prepare pou manzè nan dènye dimansyon paske m fè dènye grad sòsèlri, m gen aksè, m ka tounen yon bèt ki rele lòm malfini. Lè n pale de lòm malfini, ou gen yon seri de bèt yo konn ap montre w nan fim, yo rele dragon, ki gen de gwo zèl, ki gen yon kou avèk tèt bourik, ki gen grif, anpi bouch l ap fè dife, yo konn montre w nan fim. Yo di dragon, men nèg sa yo se dènye dimansyon sòsèlri yo ye. Lè moun nan rive nan dènye grad sòsèlri, se bèt sa li tounen. Se sa k rele lòm malfini nan langaj misye. M te gentan pèse dènye grad sa, m te gen aksè pou m tounen bèt jan w wè bèt sa ye nan televizyon an, ki se dènye grad sòsèlri. Epi m ale, m di pa gen pwoblèm. M di aswè a depi manzè gen malè, li pwente nan bò pa m nan. M ap fè dènye grad metamòfoz, m ap tounen fòm dragon sa a, m ap pran l nan tèt, m ap vole avè l menm jan malfini pran yon poul. M di lè m fin ale avè l, kote m ap rive avè l la, n ap koupe tèt li. N ap pral depoze tèt li devan legliz la avèk rad li, n ap tou make non pankat. Lè ti medam yo fenk parèt ap adore konsa, fè yo rete nan Chan Desperans lan. Aprè sa, depi yo depase Chan Desperans lan, sa yo pran, sa se sa e plan pa nou. Ebyen, pandan m kanpe devan legliz la, epi m tande manzè ap adore. Li pran moun yo ak yon chalè adorasyon ki wo. Li pran moun yo atè pou wo li anlè. Nou mèt degaje w la men depi w pase nan bò pa m aswè a, w ale. Gade! Jou sa a, lè manzè pral remèt mikwo a, epi di, zam nan mouda baka, zam nan dèyè malfektè, zam nan dèyè mechan. Epi di, bese, bese, nou pral tire wòch, bese, bese, wòch nan mouda mechan, wòch nan mouda malfektè. Sèt fwa si, li mete plis paske li pa t konn di bagay sa yo. La, li mete plis. Paske la, m di bon, aswè a se anraje manzè anraje. E m te kanpe devan legliz la, m di si manzè pa pran nan bò pa m nan, m ap bay vag. Men aswè a, li tèlman pale, menm wòch lage nan dèyè l. M di oke. M di dènye fwa. M di frekan. M di ay frekan l ye. M di m pa ka nan vil la kòm jeni an sòsèlri. Se nou k ap kòmande yon vil nan sistèm sòsèlri pou yon moun kanpe, a vin kanpe avè yon ti mikwo nan men, a vin di nou pèdi batay, nou sezi wòch nan bounda nou, wòch nan bounda mechan, sesi sela, ap fè moun vole. M pa benyen nou gen kretyen san lè wòch. Gen moun yo pa tire wòch avè yon sèl men non. Kretyen anraje yo. Sa de men wòch anpi m di mezanmi wòch konbyen wòch k ap tire la wòch! Li manzè se anlè l ap pase jou a. Li dedouble ak mikwo a. Lè a rive li pa vle remèt l ap lage wòch! Anpi avan li fini Satan pèdi batay, Satan pèdi batay, malfektè pèdi batay, masonlòj pèdi batay, lougawou! Anpi m di dènye fwa. Frekan. Pastè a pran mikwo a, li di, Mezanmi, bagay la gate aswè a, e pa de kout wòch dyab pran. M di, Talè n ap al konnen. M ap joure deyò a. M ap bougonnen, m ap plenn, m ap pale, paske manzè se avè m sèlman l ap pale pandan tout lè l ap adore nan vil la. Tande byen. M prepare pou manzè. Témoignage vivant des frères et sœurs. Men m pa t konnen si Bondye te prepare pou mwen tou. Non, lapè Bondye avè w. Mwen pa t konn bagay konsa. Labib pa bay manti. Si Labib te konn bay manti jodi a, pandan m ap temwaye mal dyab depi 2003 a jodi a, dyab ta gentan touye m deja. Yo ban m pwazon. Yo anpwazone m pou temwayaj. Tande byen, m di m ap pran manzè aswè a menm. M ale m moute bò lopital Senterèz. M trase 7 kabalistik mwen atè a bò yon vye tiyo, ansyen tiyo yo. Epi m ale nan dènye dimansyon maji nwa. Priyè Sen Batòli, majorezon, legran sistèm metamòfoz, ban m bèl mwen lakay donditif, e manm fwas kiras dènye grad. Epi m kouche sou sèk la, epi m tounen yon gwo bèt pouse de zèl. Se sa k rele dènye grad maji nwa. Lè nèg la antre nan sistèm ki rele manm foras, dòmtif, tif, banm bèk nan la kach, dènye grad sistèm sòsèlri, le gran sistèm metamòfoz, se dènye sèk la la. Li gen aksè pou tounen bèt ki pi gwo antanke imen. Lè m fin metamòfoze, m pouse zèl, m pouse grif, m moute anlè, m vole. Kounye a m ap bat pou m pran manzè. Lè l fin sot legliz la nan gran ri prensipal ki pase pa bò lise Dumarsais Estimé Hinche, avan l rantre nan yon blòk ki rele Cherival bò ansyen lekòl Siloe a. Legliz, pandan m anlè tou metamòfoze a, gon fenomèn ki pwodui la. Kisa l ye? M tande gon kout loray ki fèt bò isi. Pow! Kounye a m eseye vire tèt mwen pou m gade èske se lapli k pare. Pa gen lapli, bèl zetwal. Epi kout loray ap fèt, lapli pa pare. M ap file toujou. Lè m prèske rive sou tèt demwazèl la, epi m tande yon pè kout loray ki fèt bò isi ankò. Blodo! Sèt fwa si m tande l epi l souke m anlè a konsa. Men m wè manzè kounye a m pral sèlman fè yon ti avanse epi desann epi klap sou tèt manzè. Vole avè l legliz. Pandan m pral parèt sou tèt manzè, m tande gon vwa k rele m. Vwa di Emmanuel! Leve tèt ou gade devan avan w desann. Pandan m leve tèt mwen m gade devan, m gade m wè gon lòt bèt ki menm wotè avè m. M gen de bèl zèl tou, zèl mwen yo bèl, yo gwo. Men bèt sa m wè a, M poko gen zèl menm. Api lap file ak tout kouch. Api tèt li men gwosè. Api tèt li li men tankou san poul sa. Api lap file. Men m poko janm wè modèl bèt sa. M di kèt ki modèl bèt sa paske dènye grad la se mwen. E grad sa. Api lap file, lap file. Lè m wè li prèske rive sou mwen. E se dat sa nan ta pral pran, kon a m bat pou m gentan fèmen zèl mwen pou fòs pezantè a rale m desann, paske lè fòs, lè zèl yo ouvè, li fè w goumen avèk fòs pezantè a pou l pa ka rale w desann. Men lè zèl yo fèmen, fòs pezantè a, gen yo pa konprann sa m ap di a non, byen ke w pa t malfektè, ou pa konn tounen bèt. Ou ka pa konprann sistèm m ap di w la. Legliz la la ansanm avèk mwen. Lè w lage yon wòch, ou pa desann rapid? Sa k rale l desann? Fòs pezantè la. Zwazo a li menm, Bondye bay zèl yo, se pou li ka konbat kontre fòs pezantè la. Nou menm tou lè nou metamòfoze, yo enstwi nou avan nou vole. Poukisa yo enstwi nou? Paske ou gon jan pou bat zèl la pou li pa domaje w. Paske ou gon jan ou pral bat zèl la, depi van natirèl la vin kwaze avèk zèl la, li vire zèl la an kontrevès. L ap gate kolòn vètebral ou, lè w fin lè w fin detounen priyè w vin tounen moun, ou ka kokobe. Gen ti granmoun k ap mache konsa. Se moutre yo pa t moutre kòman pou li pote zèl la. Li pot zèl la mal kounye a van vire zèl la kounye a kolòn vètebral la andomaje. Sa vin fè w wè ti granmoun nan wè se konsa l ye. Se konsa l ye wi. Paske fòs pezantè a li pa nan rans avè w. Depi w gen malè w mal pote zèl la, l ap tòde zèl la, li rale w desann anpi w domaje pou letan. Sa vin fè mwen yo te yo enstwi nou, yo fè seminè pou nou, pou nou pote de pwent zèl yo devan. Fòk de pwent zèl yo devan, Epi ou gon koub ki anba zèl la kote gen plim yo, se plim nan pou mete konsa. Plim nan dwe desann sou tè a, epi de pwent yo desann konsa. Sa vle di, ou fè anba sa fè yon koub. Fè de koub, sa vle di, lè van an parèt nan zèl la, ou konprann sa m di w la? Sa vle di pou li pouse w moute. Lè li pouse w moute, ke w gen dèyè a, ke a pa gen dwa kanpe anlè konsa. Ke a dwe konsa. Ou konn poukisa? Lè ke a konsa, lè van an vin ladan, li pouse w devan, paske ou bare van an. Van an vin boure nan ke a, li pouse dèyè a moute, epi zèl la fè kouf, van ou gonfle la, kounye a zèl devan yo pouse w moute, epi van k pran ke a pa dèyè a, li pouse w vè lavan. Fò w pran seminè pou w ka vole ak zèl la, konsa zèl la ka nan do w, ou pa ka fè anyen avè l, bon ou pa t zwazo, ou pa konprann. Fò yo moutre w bagay yo. Legliz, tande non. Pandan m anlè a, lè m bat pou m bay kouri fèmen zèl yo, kri! Konn a pou m bay aksè a fòs pezantè la pou l domine m, pou m gentan desann rapid ke posib, pou m bay bèt m wè a pase pou m pa fè kolizyon. O o! Bèt la tèlman rapid, li rive. Rive li rive apèn pral desann pou tonbe sou tèt ti dam nan, zèl la pran m nan bò goch la. Ba! Epi m pa konn anyen k ap pase ankò. Tèlman van zèl la fò, non sèlman li frape m avè yon fwap Témoignage vivant des frères et sœurs. Konn a men mwen k anlè. M ap bat konn a m vin an kontrefason. M vin, de zèl yo vin pa anba, grif yo anlè, tèt mwen pandye konn a m vin tèt anba. Konn a m ap bat pou m wè si m a retounen pou m drese zèl yo, pou m pran menm fòm m t ap di w la, pou m ka rebalanse, w konprann? Pou m ale, van an pa ban m aksè. Van an boure nan zèl yo tèt anba, li desann ke a konsa, egal la ke a pa gen aksè pou vire m dwat, ke a se ponje, se file l ap file m moute. Konn a m vin tèt anba. Lè m ap bat pou m vire, van an boure nan zèl yo, m pa ka vire. Olye pou m vire, se file m ap file moute men tèt anba. M pa konn kote m ye. E m ap mache a gran vitès, m pa konn kote m pral tonbe. Men sa ye m anlè. M anlè, m ap prale. M gen nenpòt inèdtan anlè. M bliye si m te gen ti dam. M ap pral pran, ou pa konprann. Paske mwen m anlè mwen. M anlè san destinasyon. M pa konn kote m pral ateri, m pa konn kote m pral desann. Konn a la se pa menm jan avèk yon bato ki pèdi kap li sou lanmè a, epi rapidman kounye a la, tanpèt ap mennen l ale kote yo vle a la. Se konsa m ye anlè. M deyò vil la. Lè m tonbe nan Kanpès, jis anba nèt, anfas yon zòn yo ki rele Kabayi. Nan forè. Lè m tonbe nan forè sa a, nan plenn, m vide sou do, brrr, paske m sot wo, m frape. Pandan m tonbe sou do, m gen pye dwat sa a, menm si nèg la metamòfoze, pye dwat yo pa dedouble, pye dwat la menm si w wè li ka gen plim pouse sou li, li ka vin gen tankou grif ki soti nan dwèt yo, men pye yo toujou rete pye. Pandan m tonbe sou do, m pa konn sa k pase, m gen gwo venn pye dwat sa. Li koupe de bout. E li koupe ra talon. Doktè pa ka fè anyen ladan l tou, pa t ap ka fè anyen. L ap ponpe san tankou se yon tiyo k kase. Ò, kounye a menm atè a, san ap sot nan pye a. Tankou se yon tiyo k kase. Tout zèl mwen tranpe ak san. M rele Lisifè pou vin fè m tounen moun, li pa vini. M rele Mèt Kafou, li pa vini. M rele Danbala, li pa vini. M rele Larèn Disyèl, li pa vini. M te marye ak twa fanm Dejip. M rele twa fanm Dejip. Li pa vini. Konn a pandan m atè a, men m pa ka tounen moun. Pwoblèm ki vin gen nan sistèm sa, ou ka dedouble nan lari, men lè pou tounen moun, se nan lakou lakay ou pou tounen moun. Konn a menm atè nan raje a, m frape, venn pye m koupe, m pa kay lakay mwen, m pa ka tounen moun. M met tout gran enstans m rele yo, yonn! A, m di genlè sa m t ap chache a, genlè m jwenn li. Konn a m atè a. Men m reziye m pou m mouri paske m pa gen lechwa. Men gon jèn gason k te konn preche m levanjil tou. M sonje m te kouri dèyè misye yon jou dimanch ke Ench te nan premye divizyon, li ta pral jwe avèk Fica. Pandan misye vin preche m, m sonje m te kouri dèyè misye, m di misye, Jezi pòv w ap mache ba moun nan, mwen m pa aksepte l. Paske m gen kòb, se yon milyonè m ye. Ou menm, m wè w pa sanble ak anyen, yon Bib nan men w tout jounen. M pa wè sa Bib la fè pou ou. Se pou w moutre m sa Bib la fè. Lè Bib la fin moutre m, lè w moutre m sa Bib la fè, m a pran Jezi w la tou. Epi m di misye, men 50 dola, si se grangou w grangou, ale manje. Jodi a m pa gen anyen pou m ba ou. Tout ou konn pase nan biznis mwen, m pa konn ba w bagay, men jodi a li menm se gwòg mwen m ap bwè, se nan match m prale m pral sipòte ekip mwen, m pa t tande w. Misye di m ou konn bay lajan, m di chak lè w grangou tou vin avè m. M ap dekonsantre misye pou li pa preche m. Malgre m ap di misye men 50 dola, misye pa okipe m, misye ap mache anba bouch mwen. M di misye, wè si w vin pre avèk m avèk Bib sa la jodi a la, m ap fè w yon dirèk nan figi w. Misye di, sa w vle w mèt fè, men m santi m gen pouse pou m preche w yon dènye mesaj. Epi lè misye ap pèsiste, nèg ki te bò kote m yo di, men tande sa misye ap di non. M te pa anyen misye pral di de Jezi pral pale. Li di wi, Jezi renmen w anpil. M di misye ou sanwont wi. Ou sanwont. Misye di tande byen, m p ap pale anpil avè w jodi a, paske jodi a m deside ba w dènye mesaj la. Li di Emmanuel, mwen avè w grandi nan kwèt la la. Lajan, ògèy, machin, fò w panse se ou k kichòy lòt moun pa anyen. Li di tande byen frè m, si w gen Jezi w gen lavi k p ap janm fini an. Men si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi, epi avèk tout sa w posede yo, tout se fatra. Epi misye vire li prale. Pandan misye ap vire li prale, m voye je m nan pye misye. M wè misye met yon tenis, men m wè li gen tenis lan pete. M wè li gen gwo dwèt pous la soti nan tenis lan. M di misye, men se paske w gen twòp Jezi sou ou wi ki fè dwèt ou soti longè sa nan tenis lan. Epi misye ap pale, m di, a ou pye atè w ye la. Bagay sa, donk n ap preche levanjil nou pye atè bagay. Ale di kounye a mwen pa kwè mwen, m ap mete slogan pou m fè misye wont. Misye di si w gen Jezi w gen lavi. M di w pye atè, dwèt ou soti. Li di si w pa gen Jezi w pa gen lavi. M di a bon dwèt ou deyò. Legliz tande byen. Malgre m t ap ensilte misye. Malgre m t ap manke misye dega, se t on kretyen solid. Misye ranmase kouraj li, li preche m mesaj de kondanasyon an. Lapè Bondye avè w. Si m vle pran l, m ap pran l. Si m pa vle pran l, ki? Men l ban mwen l. Tande byen, byenke plizyè ane te pase deja, pandan m atè a, m rele tout dyab yo, yonn pa vini. Epi m tande vwa misye nan zòrèy mwen ki di, Emmanuel, si w gen Jezi, ou gen lavi k pa janm fini an. Men si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi. On bagay ki gen plis pase 8 a devan pase wi. M tande vwa misye nan zòrèy mwen atè a, m di, o. Nan yon fè nwa an plen minwi, lè m brase tèt mwen pou m wè kote k gen moun, kote m ye a, e sèl zwazo m tande k ap chante. Pa gen moun nan zòn nan, se nan yon mare, se nan yon forè m ye. Pou m tande vwa pale avè m. Kounye a m di nan kè m, m di o o. M di kounye a la, nan eta m ye la, nan sitiyasyon m ye la, pou vwa sa pa wè lòt moun li vin pase nan tenten se mwen. M di fè espè w tande papa. Epi m kouche kouche m atè a, m reziye m pou m mouri. Mon sèl regretman m genyen nan fòm ke m pral mouri a, menm si yon moun ta rive sou mwen, yo p ap janm konnen si se mwen. Menm chen p ap vle manje m. E longè fwenn dan, longè tèt sa, longè grif sa, o chen pa k kole sou bèt sa, menm si li mouri. Epi m di kèt mesye. Epi pandan m fin kouche m reziye m, vwa l di m yon dezyèm fwa, Emmanuel, si w gen Jezi, w gen lavi k pap janm fini an, men si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi. Men se vwa misye m tande, jan li te preche mesaj la, se konsa vwa a di nan zòrèy mwen. M di vwa a, fè respè w tande papa. Ou wè nan kisa m ye la, w vin anmède m la. Vwa a di m yon twazyèm fwa, Emmanuel, si w gen Jezi, m di w gen lavi. Men si w pa gen Jezi, lavi w fini kote w ye a. Lè vwa a di m sa, e m wè m rele Lisifè ki di trè wo, kenn lavi a ki okenn bouch ka done se via mon via mon sekou, le Granmèt Lisifè ou Moloch, via mon via mon sekou. Pandan m fin bay twa mo pak le Granmèt Lisifè ou Moloch, trè wo, kenn lavi a ki okenn bouch ka done se via mon via mon sekou. Pandan m fè twazyèm modpas la, m pa janm tande, paske modpas la m ap di w la se yon modpas ijans pou lè wo grade. Malgre m pran dènye modpas la pou m mete m an kontak dirèk avèk Lisifè, misye pa okipe m menm. Se sa k fè Lisifè se yon eskanmòtè l ye. Kèlkeswa moun ki fè salopri sa konfyans, eskize m, w ap regrèt kanmenm. Tande lapè Bondye avè w. Paske pa bliye byen m pa t konn misye. Misye se yon trayizon l ye. Se trayi l te trayi mèt li ki fè l vin sou tè a. Granpapa m kòm egare, li foure m nan zak misye, nan syèk misye, men misye pa moun pou moun te frekante. Malgre m rele misye 3 fwa, li pa okipe m. Atò pou m pa ta pale yon nèg konsa mal, vye bagay sa m pou m pa ta rayi. Ou pa ta rayi tou si te ou menm. 20 an m ap ba w sèvis, ou ban m yon modpas dijans, m ap rele w pa menm okipe m. Epi, vwa, lè vwa di m se yon twazyèm fwa, e m wè m rele Lisifè m pa tande l, m rele Mèt Kafou m pa tande l, m rele Larèn Disyèl, 3 fanm Jezi, m pa tande l, m rele Atibolegba m pa tande l, m rele Monblan m pa tande l, m rele Danmbala m pa tande l. Epi lè m wè m pèdi, m rele Aloupèmba, m rele Blan Richa, m rele Zakaklip, m rele Ogou Bato, m rele Ogou Balendjo, m rele Gago Tawoyo. O, lè m wè m rele Bosou 3 kòd, lè m gade m wè m kòmanse rele espri yonn dè lòt. Yonn pa vini, m di bon, m fin atò. Epi kòm vwa di m se yon twazyèm fwa, m di bon. Ni si vwa di m se yon katriyèm fwa, m ap negosye. Bon, m an danje. M ap negosye. Jezi e dènye kafou a li ye. E konpasyon l pa janm fini. Se ou l ap tann. Wi, lapè Bondye avè w. Maten an, kounye a m gon dènye espwa, paske yo di si m gen Jezi, m gen lavi. E kote m ye la, Satan fin fè m fè krim ki kalifye m pou lanfè, li kote m deja fin kalifye pou n al menm kote, epi li poze m rele, li pa vini. Ale di, ou pa konn sa l fè la. Li gentan fin fè m kriminèl deja, m fè twòp krim. Ale di, ton krim mwen se lanfè dwat li. Lapè Bondye avè w. Li pa bezwen m ankò, li tou kite m la pou fyèl mwen pete, nou pral menm ko. Men erezman Jezi te vin mouri pou mwen. Lapè Bondye avè w. Jezi te vin mouri pou. Li panse m pral fin atè a. Jezi t ap veye m tou. Jezi te gon plan pou mwen tou. Epi m di Jezi, m di si vwa a gen malè li pale avè m yon katriyèm fwa, m ap negosye. Epi vwa a pwoche bò zòrèy mwen ankò, li di, Emmanuel, si w gen Jezi, ou gen lavi ki p ap janm fini an. Si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi. Epi m souke tèt mwen atè a, m di se vre, paske kote m ye la sanble m antrave. M di si Jezi bezwen m vre, fè m tounen moun. Oh, men n ap negosye, se negosye n ap negosye pou m bare. Epi m santi yon ti van, yon ti van soufle sou mwen. Pandan ti van an soufle sou mwen, epi rapidman m gon ti dòmi k pral pran m, gon men souke m, li di ou pa benyen dòmi, reveye w. Pandan m souke m gade m pa wè moun men m santi men an manyen m. Témoignages vivants des frères et sœurs. M pa gen zèl, m pa gen plim, lè m gade m kouche atè a, jan w wè m ye la. M di, a, enben, sanble vwa a se pa nan tenten l ap pase m. Sanble Jezi bezwen m vre. M di Jezi, bon, si w bezwen m tout bon vre, venn pye a ki koupe a, m ap negosye, se negosye m ap negosye. Epi m santi yon bagay kenbe talon an, pa anba, epi klap, li kole l. Epi lè l fin kole l, epi rapidman, lè m jwe pye a, m wè pye a jwe, lè m gade m wè san anba pye m, epi m wè venn pye a kole. Men gon bagay, venn pye a kole, men mak la rete la. Jezi kite mak la la. E kote li koupe a, pa gen pyès espesyalis ki te ka kole l, paske venn nan se nan zo a li detache. Ou pa ta renmen wè l tou? Se sa m ap di, ou pa konprann. Ban m ba w pou w gade pou w wè. E pa blag m ap ba ou non. Ou wè li? Men. Sa, medsen pa ka fè anyen la. Paske venn nan, se nan zo a li pete. Men li. Jezi kole pye a, men li kite venn nan la. M pa konn pou ki rezon. Lapè Bondye avè w. Venn nan rete koupe, li rete tyake. Legliz, lè misye fin kole venn nan, m di, kèt, mesye. Sanble Jezi bezwen m vre. M di Jezi, nou gon dènye bagay pou nou pale. Nou pa ka pale nan raje. Mennen m lakay mwen, nou pral pale. Lapè Bondye avè w. Sa se dènye negosyasyon an. Epi m santi gon ti van k soufle sou mwen ankò. Dòmi pran m. Pandan dòmi an pran m, epi m santi gon men k depoze m anndan lakay mwen, san pòt pa ouvè, san pyès bagay pa ouvè. Lè m gade m wè m sou kabann lakay mwen, epi m wè gon limyè k soti nan lento pòt la, pa anlè, jis rive anba. Epi limyè a briye sou kabann nan. Epi men kote a m desann kabann nan plap. M di Satan papa, mwen avè w, nou te marye frè m. Men aswè a, nou divòse pou letan. Epi m di Jezi, mwen avè w aswè a, nou marye pou letan. Epi limyè a fè fap. Li disparèt. Depi jou a m ap preche levanjil. Lapè Bondye avè w. M ap di pèp la sa Bondye ka fè. M ap di kòman dyab mechan. Ou konn pouki m renmen Bondye? Tout sa dyab pa ka fè, Bondye ka fè l. Fè Lapè Bondye avè w. E pa sèl geri ou geri, ou sove tou. Jezi di ou sove, lafwa w sove w paske ou tèlman kwè, ou pa ka sèlman geri. Fò m ba w lavi etènèl tou, paske kwayans ou twò fò. Gade gen moun la k ap tande m, depi w kwè nan Bondye a 100 pousan aswè a, m ba w sa kòm garanti. Ou wè pwoblèm sa yo, ou wè dyab k ap anmède w yo, gade, an verite m deklare sou lavi w aswè a, yo gentan pèdi batay la depi kounye a menm. E yo pèdi l, yo pèdi l nèt o non de Jezi. Leve men w di yo pèdi l, yo pèdi l nèt o non. Di yo pèdi batay la, yo pèdi l nèt o non de Jezi. Legliz tande sa m pral di w aswè, yon temwayaj espesyal. M raple mwen, te gon patnè ki te lakay papa l, men papa a te marye avè yon dam, manman misye te mouri, men se premye pitit granmoun nan li ye. Men kòm manman l mouri, se kal yon bèlmè l vin ye. Epi, ou konnen bagay. Misye ap viv malman, kousi kousa, kay bèlmè a. Lè granmoun nan vin mouri, granmoun nan te gen anpil byen. Yon granmoun gason. Misye vin fè pwostat, li mouri. Pandan misye mouri, epi rapidman bèlmè a tou mete premye pitit gason misye a deyò. Paske li te gentan gen nenpòt twa, kat pitit pou granmoun nan ki te fèt aprè misye. Epi rapidman, lè li fin mete misye deyò, malgre granmoun nan kite anpil kay, anpil bèf, gwo pòtrèl bèf, anpil jaden bannann, granmoun nan te gen kòb, se te yon gran abitan, gran peyizan. Epi, lè li mete misye deyò, san anyen, menm yon bout, menm yon ti moso tè, li pa ba misye nan pil konbyen kawo tè granmoun nan kite, plizyè kay k ap lwe nan vil la, li pa ba misye menm yon chanm. Sa k pase? Konn a gen moun ki ba misye konsèy, yo di misye, rele manzè nan leta pase pitit granmoun nan, epi ba w yon ti bagay tou. Konn a misye ale vre. L al rele bèlmè a nan leta. Men kòm tout byen papa a se nan men bèlmè a yo ye, konn a la vin gen de pòt ki pral batay. On pòt bwa, on pòt fè. Sa k gen lajan, e pòt fè li ye. Sa k pa gen kòb la, bon, pa menm di pòt bwa, on vye pòt an pay, on vye pòt tach. Dam nan gentan pase anba lay kote jij la. Li peye l. Jou jijman an, premye bagay jij la fè, li di misye kot ak de nesans ou. Misye rale ak de nesans lan, li montre l. Yo mande dam nan, èske w gen pyès mari w la? Li di wi. Epi rapidman dam nan bay pyès la. Misye ale, li kenbe pyès la. Li di, o, o, sa, ak de nesans sa apèn fèt. Jij la, wi. Li di, sa apèn fèt. Ki laj ou genyen? Misye di, tèl ane. Li di, o, sa apèn fèt. Paske sa pa t egziste menm sa. Sa se yon fo ak de nesans w fè. Dam nan tou pran lapawòl, li di, wi. Se rete li te rete ak mari m. Kounye a, li vle ay vin pran nan byen timoun mwen yo, l ay fè fo ak de nesans lan pou li di se papa l. Jij la di, m ap mete w nan prizon pou aksyonè. Yo pa menm kite misye di an. Jij la sezi ak de nesans misye a, li voye misye nan prizon. Li di kounye a la, pou misye lage, fòk misye ay fè ADN. E granmoun nan gentan mouri. Sa vle di yo kondane misye pa mechanste e misye pap janm lage, paske si se tès ADN ki pou met misye deyò, li pap janm fèt paske granmoun nan gentan mouri, kote w pral jwenn san pou fè tès ADN sa? Lè y ap fè tès ADN se 200 ewo fè mache. Yo pran san papa, yo pran san pitit la. Anpi y ay fè yo mache pou yo wè si yo match. Si yo pa menm, aparèy la ap revele yo diferan. Men fòk moun nan la pou yo pran san, bon moun nan mouri deja. Kounye a la, misye nan prizon. Menm gon patnè ki te konn rann mwen sèvis, ki te zanmi ak patnè ki nan prizon an, epi vin kote m l ap plenyen. Li di, a, monchè, gon bagay ki pase la, Emmanuel. Sa fè m mal wi. M di kisa l ye? Li di monchè w konnen istwa a tris men ban m esplike w epi misye esplike m istwa a jan m di w li la. M di kòman? M di misye nan prizon li di wi. M di, yo kondane misye, li di, jan yo fè a yo kondane misye, yo p ap rele l ankò. M di, yo pa ka pa rele misye, m di, kouman pou pa rele l la? M di, m pral fè rele misye lendi. M ale, m al fè yon demach, m te gen yon gran chèf, m te avè l, m rele misye, m di, silvouplè, gen tèl moun, tèl moun, tèl moun ki nan prizon an la, fè rele misye nan jijman an. Li di, a! Monchè, ou mande m yon bagay ki difisil la wi, paske ou konnen tèl komisè ki fè sa. Men si m rele nan jijman an, l ap prale m di, rann mwen yon sèvis. M di w konn vin kote m la, ou di m entèl ap anmède w, ou di m touye l pou ou, m touye l pou ou. M di men si m di w rele nèg la nan jijman an. Rele l nan jijman paske sa w konnen k pase. Komisè yo se yon rezo yo ye. Depi yonn fè yon aksyon yo pa menm benyen konte sou lòt la. Se yon sistèm yo ye. Sa fè legliz la ta dwe yon sistèm. Nou pa di amèn, nou pa dakò? Yonn kouvri pou lòt. Kretyen pa dwe ap pale kretyen mal. Gen lè w pa dakò avè m non. Pafwa gen kretyen ki tèlman bliye sa l ye, li pale pastè l mal a payen, a moun k ap bwè kleren, a moun k ap fimen, ak masisi, ak madivin. Enhen, yo pale mal. Pafwa lè yo pa konprann sa k ap fèt la, olye pou yo mande Bondye espri de disèneman, y ay fè fo kòmantè. E nan Jak, la parole de Dieu dit, si w manke lasajès pou fè wout la, mande Bondye, l ap ba ou l. Yon kretyen san disèneman se yon kretyen kokobe. Gen bagay k ap fèt devan w, ou pran li pou yon kritik, e poutan li vyen de Dye. Li biblik, lapè Bondye avè w. Pafwa moun k ap fè diskisyon sa yo, yo pa menm konn yon grenn vèsè. Lè w pa konn Labib, ou pa kòmante sou sa w wè k ap fèt, ou pa konprann non. Paske gen bagay ou wè k ap fèt la, ou ta sezi wè sa. Tout, Paul di soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ. Enben, si Pòl di n ke nou dwe kopye l menm jan li menm l ap kopye Jezi, sa vle di Pòl vle di nou, nou menm nou, si nou pa vle, li t ap pale a moun li t ap anseye yo, men li pa pale avè mwen avè w. Men kounye a la, nou menm ki kwè nan Jezi, Pòl fè nou konprann ke nou ta dwe kopye Jezi an dirèk. Enben, si m ap kopye Jezi, ban m ba w yon ilistrasyon. Gon patnè k avèg, epi li parèt devan Jezi, epi li di Jezi, fè m wè non. Epi Jezi ale, li pran tè, li krache ladan l. Li fè labou, epi li sal je misye. Li di misye ale lave je w nan Siloye. Jodi a la, si m al pran yon ti tè m krache ladan l, m al pase nan je yon moun la. Y ap di gade maji misye ap fè, mesye, maji misye ap fè maji. Ou pa konn Labib. Jezi te fè l. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Jezi te fè l. Alò, jodi a la, yon moun ta mouri la, ou ta parèt sou li, ou met men w sou li, ou ta di l leve, l leve, y ap di w ou te konn leve mò deja, e pa li ou fè. Y ap di, a nèg la malfèktè li te ye monchè. Paske yo limite pouvwa Bondye. Paske dyab ka fè gwo bagay Bondye pa ka fè an. Gen moun ki tèlman inyoran. Lè yon kokobe leve mache, pafwa yo di se dyab. Gen bagay dyab pa ka fè non. Gen bagay dyab pa ka fè. M konnen fo pwofèt la ap fè gwo bagay se vre, men gen bagay Bondye ka fè pi gwo bagay toujou. E m pa vle akoz de fo pwofèt yo pou doute de kapasite Bondye. Kèlkeswa sa yon moun di m fè o non de Jezi, mwen m bay Bondye glwa pou sa. Paske w mete non Jezi la ladan l. M pa fè okenn kòmantè. M pa pral vin peche pou moun. Labib di m piga m jije. Pandan m ap jije, m ap konda. Témoignages vivants des frères et sœurs. Men pandan m di w sa, tankou nèg k ap di vin adore cheriben yo, li pa bon non. Tankou ou pa ka adore cheriben non, e Jezi pou w adore. Ou pa konprann non. Sa li m konn verite, ou pa ka vin di vin aplodi cheriben. Cheriben se yon baka li, se yon dyab. Ou pa dakò avè m? Ou pa ka di m a midi cheriben pral fè mirak. Sa a ou menm cheriben pral manje w, ou pral nan lanfè ak cheriben, paske cheriben pa ka sove moun. Sa mwen menm si m rive yon kote yon nèg ap vin di m aplodi cheriben, monchè si m te la m al fè wout mwen. W ap di m aplodi Jezi, m ap aplodi Jezi. Bon, ou pa ka di m aplodi cheriben mwen. Nan ki cheriben m te ye mwen? M pa nan afè cheriben, m pa nan bay se. Se la fè kòb ou, ou mèt fè kòb ou, ou mèt fè lajan w, woule bèl machin, ou pral nan lanfè. Ou pral nan lanfè, ou pa gen pyès kote ou prale, fè gwo bagay, fè bri, fè makak nan fè dwat. Paske, yo di pa gen pyès lòt non ki ka sove ke Jezi de Nazarèt. E kèlkeswa moun ki vin preche yon lòt levanjil ki pa gen Kris ladan l, levanjil la pa bon. Oh, oh. Ou pa ka vin pale m de cheriben, ki cheriben w ap vin di m la? Epi lè fini tou, pandan m pa fè jijman non. M pa gen okenn jijman m ap fè. Men, si m gen espri de disèneman, m p ap kite Mackenson pastè. Sa e pase, se sa, pase, lè Bondye montre m klè ki moun li ye, e kabrit avèk mouton pa ka viv menm. Pa fè m bagay konsa. Sa a pa ka pastè m, sa a non. Sa a se sanzave li ye. Sa a pa ka pastè. Sa a se magouyè. Konprann? On lòt vye nèg ankò. Kouman yo rele misye ankò menm? E pa Mako non, Mako se cheriben yo rele sa. Cheriben an se baka menm. M pa menm di Mako, m di cheriben. Gon lòt ankò wi. Pwofèt Bèje, sa son masisi. Sa ou pa ka pastè m paske mwen m gen verite son evanjelis mwen ye, labib di m dwe denonse yo. Mande Bondye espri de disène, wè nèg sa yo anvan lontan ap kòmanse mouri wi mwen k di w sa wi. Anvan lontan. Wè y ap bat kò yo, moute rezo sosyo, yo se si, yo se la, kòt makòt. Paske kouman w ta vle on nèg di m l ap fè on mirak, m ap swiv mirak la, li kanpe li di konsa, O talè na vin di e Jezi k fèl moutrem Jezi non. Sa sa se Mackenson ki fèl. Ou pa sonje Hérode te pran vè pou sa? Vè te kale sou Hérode pou bagay sa wi. Nèg sa yo mèt poze vè pral kale sou yo. Lapè Bondye avèw. Paske lesyèl pa negosye glwa l. Ou pa di amèn ou pa dakò sa? Lesyèl pa negosye glwa l. Talè konsa wa tande kòman lavi yo pral fini mal. Avèk tout fatra k devan yo a. Alò kòman ou ta vle pou yon nèg kanpe, li di konsa o, on fanm ki nan legliz li, ou ka gen plizyè nèg. Sanzave, vakabon. On nèg konsa m ta pran w di bagay konsa, m pa konn sa k t ap pase mwen avè w. Pou ta vin di m si madanm, pou madanm mwen nan bouzen. Yo ta dwe pran misye nan gagann toufe l, peze kou l, bat li mete l nan prizon. Vakabon. Nèg k ap ranse a la pawòl de Dye, nèg k ap moke laverite. E gen bagay ke m ta renmen legliz la konprann. Lè w wè modèl moun sa yo parèt konsa, yo jwenn egare parèy yo, k al chita devan yo, o nèg la e ti pantan k pa t konn kòb, paske wè l ap fè ti kòb kounye a la, kounye a awoyoy anlè anlè, men pa bliye Bondye pral touye yo. Bondye pral peze kou. Nan moman la se nan rèy pou fo pwofèt yo nou ye, men pa bliye non rèy fo pwofèt la pa pou lon. 2, 3, 4 an, 5 an, 7 an p ap rive, n ap kòmanse mouri. Gen k ap kokobe, gen k ap kale vè, gen k ap fè gwo maladi anvan yo mouri. Gen tout sa w wè yo ranmase la pèdi tout mal e yo prale blan san anyen. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Se laverite, Labib di pa retire, pa mete. Nèg sa yo pa menm nan bò levanjil la menm. Yo pa menm gen 1 pousan. Gen yonn nan yo m t ap swiv, m p ap lonmen non sa, ki fè yon mirak. M ap bay tounen kote m te ye a wi nan tribinal la. Ou mèt tann mwen. Paske m konnen se li w ap tann. M ap vini, w ap tann mwen. M sou wout la. Gen youn ki fè yon mirak, paske m vle eklèsi abi dèzot e m vle eklèsi legliz la tou. Pafwa, Labib di m pa jije, m p ap jije sa k bon. Men m ka jije sa k mal wi, lapè Bondye avè w. M p ap jije sa ki bon. M p ap jije sa m pa konnen. Men sa k mal la, se pou m di e mal li. Ou pa dakò ansanm avèk mwen? Pa egzanp, yon nèg k ap fè ofrann ki pran bag maryaj moun yo. Li pran Bib, li pran Chan desperans. Sa se Lisifè k ap dezame legliz la. Se Lisifè k ap dezame kretyen. M pa ka pastè. Epi pou m ap di bay ofrann, bay tout sa w gen, pou yon moun pote Bib li m pran l. Sa se Lisifè k ap dezame kretyen yo. L ap retire laverite nan men w. L ap retire limyè nan men w. Nèg yo tèlman vòlè, yo pran menm vès nan ofrann. Nèg yo di si w gon bèl pè soulye nèf, kote l vini? Nan gwo enstitisyon yo. Ou wè? Yonn nan nèg sa yo t ap fè yon mirak. Epi pandan towo ap fè mirak la, epi misye di konsa, e gon jèn ti dam la ki fèt tou avèg, ki fèt tou avèg. Donk depi ale di soti nan vant manman l, tou avèg. Bagay sa yo, e aktyèlman la lesyèl fè l wè. A, m te chita devan televizyon an. M ap ranje kò m pou m ponpe, monchè, m pral danse. Paske gwosè bagay sa, se kretyen m ye. Si lesyèl itilize yon sèvitè de Dye fè yon bagay, mwen fò m kontan. Menm jan lè m te nan dyab, m ap fè bèl sediksyon, nèg ap vin pote bèf lakay mwen, plizyè galon kleren. Ale di tout nèg ap vin rejwi lè m fè yon bèl travay. Enben, si Bondye ap itilize yon sèvitè de Dye, m pa ka jalou, fò m kontan. Epi pandan m tande sa, epi gade m kòmanse ap ranje kò m, paske m pral pouse kèk kout alelouya, pase. Kèk kout beni swa Letènèl, ou pa konprann, m ap ranje kò m. Epi lè m gade, misye di, èske w wè vre? Ti pitit la di, wi, m wè. Li di, èske w wè vre? Li di, wi, m wè. Li fè yon ti kouri, li di, kouri dèyè m non. Epi pandan l ap kouri, m ap kouri. Kounye a legliz la leve kanpe, se woy, woy, ou konnen bagay yo. Woy, paske yon avèg, yon timoun fèt avèg, Ou konprann? Li gen 19 an, ou konprann? Bagay sa yo, ou konprann? Men li wè, men li wè. Pastè a fè li wè. M fin byen kontan, m kòmanse ap danse devan televizyon an, m di mesye, Bondye gen pisans toujou. Epi misye pral gate bagay la wi. Misye mande, ki koulè vès ou wè k sou mwen? Li di ble, m di kyèt. Misye gate bagay la monchè. Bon, ou pa ka di bon moun fèt tou avèg pou li konn koulè monchè. Li pa ka konn koulè. Bagay la gate nan menm la. La, kounye a la m kòmanse ranje kò m pou m konprann sa k ap di a la. La m wè s on montaj k ap monte. M di, a, sa s on mirak makiye, òganize. Paske ou pa ka di moun nan fèt avèg kounye a pou li konnen vès ble k sou ou a monchè. Li poze yon lòt kesyon, koulè sa k sou frè sa? Li di wouj. Avèg de nesans lan wi. Li konn koulè. Anpi pèp la just kontinye ap rele woy, woy, woy. Malgre misye ap mande avèg de nesans lan koulè, l ap bay koulè wi. Pèp la ap rele anmwe toujou. M di mesye a, yo di depi tèt la pa bon, kò a gate tou. Ale di depi tèt la se blofè l ye, legliz anba pou pwisans egareman. Yo pa ka konprann sa k ap fèt la paske chaje filozòf devan nèg sa yo, chaje inivèsitè. Kòman yon inivèsitè pa ka fè yon analiz rapid pou l konnen yon avèg de nesans pa ka konn koulè? M sezi, m di mesye, o, e pa nèg yo ye mafya yo ye, bay. Epi kote m kanpe a m fremi, m di mesye pa gen mafya nan levanjil tou. Mouvman sa yo ye mouvman mafya. Mafya, nèg yo bay anpil kou mafya. Yo twonpe anpil moun, yo bay anpil manti pou fè lajan. Nèg sa yo blofè yo ye. Men yon sèl bagay ke m konnen, yo mèt fè sa yo vle, pwisans Bondye pral fè yo peye tout sa yo fè sou tè a. Pa gen yon fwa w p ap peye sa. Lapè Bondye avè w. E w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Veye moun sa yo. Veye yo. Pandan w ap priye, veye yo pou yo pa elimine w. Danyèl t ap priye, li te ret sou jenou l. Danyèl t ap entèpele Bondye. Danyèl pa t ap swiv moun. Danyèl t ap chèche le vrè Dye. Pandan l ap chèche le vrè Dye, anpi lesyèl voye repons ba li. Gen moun la k ap tande m. Gen moun y ap di w ki pwofèt, k ap fè mirak, ou plis ka priye avè l. Genlè w pa di amèn, ou pa dakò sa. Ou gen plis Bondye pase l, ou gen plis pwisans pase l paske ou menm ou klè. Nanm ou pwòp men nèg gen anpil nèg k ap fè mirak nèg yo yo vann nanm yo a dyab. Sa m ap di w la m konnen l wi. M konnen l wi gen nèg k ap fè yon seri de bagay la m ka parèt devan m ka di yo men tèl jan w pral sove. Men kote l rete men nan konbyen planèt li ye men konbyen dimansyon li ye. Lè w soufle moun yo tonbe m ap di w ki dyab ki jete yo. Depi w wè yon levjou ap soufle w fou, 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 fou ou wè w vide atè dyab yo fè sa. Avèk dyab yo fè sa. Ale di pastè sa oswa evanjelis sa se yon dyab li ye. Depi w wè l ap soufle w, soufle w, soufle w, nèg yo gen yon dyab yo sèvi avè l. Ou ta renmen konn non dyab sa? Mwen pa blag m ap bay non, mwen bay serye m ap di w menm. Pandan m sou rezo la m ka di w sa, tout nèg w wè k ap soufle moun lage moun atè, li sèvi avè yon dyab ki rele Granmèt Bazouka. E yo gen wòb pou li, yo gen rad plizyè koulè pou li. Nèg sa yo gen chanm yo fè pou dyab sa ki se yon espri de lè, yon espri djinn, yon espri ekstraterès. Le Granmèt Bazouka. Yo di w leve de men w anlè ouvè bouch ou. Anpi yo soufle fou! Anpi bazouka anvayi legliz la. Anpi moun vide atè. Se bazouka, Granmèt Bazouka. M pa ka sot nan dyab pou m vin nan dyab ankò. An pou m sot nan dyab, pou m ka vin fè mirak, fè tenten, m al pran dyab pou m fè tenten. Bon, Bondye ka, pandan m ap pale avè w la la, pandan n ap preche levanjil, kansè k anndan w lan ka geri kounye a la wi. Paske Bondye gen pwisans. Paske se yon levanjil pwisans k ap preche, maladi k sou ou a pa ka rete nan 21 jou sa a. Non lapè Bondye avè w. Espri povrete sa a, espri pa ka travay sa a, espri pa gen lajan sa a, nan 21 jou levanjil sa a, se pou lesyèl mete w deyò wi, lapè Bondye avè w. Paske la Bible dit Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. M pa bezwen fè okenn makiyaj, m pa bezwen fè okenn montaj. Sa fè mwen menm, depi yon kretyen m dekouvri, ou se blofè, m pa fè w konfyans. Paske ou kretyen, ou se kretyen. M konnen w ka gen enkonvenyan, m konnen w ka gen ti pwoblèm, pa gen moun ki pafè, men lè w se kretyen fè efò pou gon ti verite nan ou. Fè efò pou gen verite. La Bible dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Depi w se yon mantè, ou se yon blofè, ou pa pral nan syèl. Ou mèt ta preche bèl levanjil, ou mèt ta fè syèl la ak tè a kontre tèlman ou konn preche. Depi w se yon blofè, depi w se yon blofè, depi kè w pa pwòp, depi sa w ap di yo, se pa yo w fè, men ou men lanfè. Lapè Bondye avè w. Men ou men lanfè, paske w se yon blofè, w se yon mantè, w se yon vòlè, w se yon magouyè. Pawòl ou pa verite, ou pa nan Bondye. E m ta swete chak moun la k ap tande m, se pou w fè efò pou w pa yon blofè, ou pa yon mantè, ou pa yon vòlè, ou se yon moun dwa. Tout sa w di w fè l, avèk la, ou fè tout sa Bondye mande w fè, menm si l koute w chè. Tande byen. Epi m di komisè a, m vin jwenn ou ankò, m di komisè a, silvouplè, rele misye nan jijman mwen lendi. Epi rele lòt komisè a, li chita avè l, li rale zòrèy misye, li di a, m gon bon nèg pa m la k mande pou rele entèl nan jijman. Li di, non monchè, m kondane misye deja, m pa p tande misye, se yon bon blofè. M di, li di non, se yon sèvis. Menm si w ap revoye misye nan prizon ankò, men rann mwen sèvis la, rele misye. Li vrèman yo rele misye nan lendi misye al jije. E ni fanm bèlmè a, pitit li bay san yo, epi avèk yon lòt patnè pa m tou, menm patnè ki te vin pale avè m pou misye ki nan prizon an, epi rapidman m moute nan jijman. Lè nou rive bay sa yo, epi jij la di m te kwè m te di w ke tout tan ou pa gen pyès ADN ou pa ka vin la, ou pa gen moun ki pou fè l pou ou. Kounye a m te kanpe m pran lapawòl, m di jij la. Tès ADN nan sanw la pral pran pou li fè avèw. Misye di a ki moun wap pale konsa, m di non monchè, m di sa wap fè la bay blofè li ye. Pa bay moun serye menm. Li di m ka fè mete w nan prizon, m di anvi w anvi mouri. Paske m plis anvi manje misye pase m wè misye son mechan li ye. M di misye mouri anvi mouri. M di ou tèlman anvi mouri, m di kounye a wap ranse. Misye di fèmen bouch ou la tande papa, m di non monchè, m di tande byen. Pa mwen m di afè tès ADN nan mete sa de kote paske lepè a mouri deja, yo pa konn fè tès ADN san pa se 2 san yo pral move, yo pral mete nan aparèy pou yo wè si yo match. Donk yo pa konn fè tès ADN avè yon sèl san. Epi m fè misye flòch dosye sa. Epi m di misye pale sa w gen pou pale. Li di avoka w ye montre m mesye ou ka idantifye w bagay sa yo. M di m pa bezwen kat avoka non pou m vin plede la. M di sof ke m vin la pou misye m konnen se pitit granmoun nan li ye. M di ou sezi ak de nesans li, ak de nesans li nan men w. E ou pa vle bay ak de nesans lan, ou pa vle fè jijman an kòmsadwa. Bèlmè a te la, bèlmè a di, e vye nèg sa kote li soti? An, li di, ou tande gen pastèk bannann, ou tande gen tè, w ap vin goumen pou byen, bay sa yo, e pa sa w genyen. Li te gon pitit fi la, pitit fi a vire dèyè l ban mwen, li di, ou p ap sis. Li te gon lòt patnè la, patnè a di, wè se devan lakay mwen misye fè bagay sa la, m rache a kout manchèt devan jij la wi. Pitit frè lòt patnè a. M ap gade yo tout, m wè tout sa yo se ti toutrèl ki pran nan pèlen. Pandan y ap pale anpil, m ap gade yo, epi nan kè m di mesye genlè m fè yon bèl kout sèn jodi a. Epi m ap gade komisè a ki deja mouri, m ap gade granmoun nan ki deja mouri, m ap gade 3 Aladen yo ki deja mouri. Epi m ap gade yo, epi m ap swiv yo. Epi y ap fè jijman. Chak sa misye di ki pa bon, m di komisè. Tande byen sa m ap di w la. M vin defann misye la. M di non sèlman bèlmè a dwe dedomaje misye, dwe bay kòb, bay tè, bay kay, tout bagay. Pase tout kouraj misye pase nan papa l, manman misye mouri, li pa benefisye anyen. Menm byen manman l te fè, papa a te tou kenbe yo, misye te piti. Nan byen sa yo manzè ap feraye la, se byen manman misye te fè pi fò. Pase manman misye se te machann vyann li te ye, se li ki achte pi fò tè ki te genyen yo. A vle di tout byen sa yo, se byen misye yo ta dwe ye paske manman l ki te redi pou yo. Li di e pa sa w genyen, w ap vin radote la. Kilè manman l te achte byen sa? M di ni ou ni komisè a, lè byen sa yo te la m pa kwè nou te konnen. M di kounye a nou met tèt nou ansanm pou nou pran yo, pou nou. Komisè a di a ki moun w ap ranse? M di komisè m pa ranse avè w non men m ap pale verite. Men yo konn kiyès m ye tou, yo pè m kon chat. Chat. E pa blag m ap ba w non men madanm nan la. Mande. E pa blag m ap ba w non. Kèlkeswa nèg y ap di w ki komisè, ki sesi sela, depi yo gade, depi m wè yo, yo tranble wi. Mande madanm nan non. E paske li konnen m kèk tan. Yo konn parèt bò lakay mwen, m fè ale. Menm kanpe yo pa ka kanpe. M di bay zòn nan konnya la. Depi w kanpe la malè ap rive w. M di m ap voye w mouri la. M ap wè yo vire ale, m fè ale pa bak. Yo pa menm ka ale pa fas, yo pa bak. M ap menase yo pa bak, fè yo ale nèt pa do. Gen nèg ki pran pòz yo komisè, yo chimè, yo bandi. M konn pa devan yo, m di nou masisi ye pou nou kite masisi. M di yo si nou pa kite masisi, nou pa ka chèf. Oh, kote ou sot bwè ou bay, m di e pa bwè m sot bwè, masisi nou ye pou nou kite masisi. Masisi pa sou moun. Nèg sa yo m ap di w e bandi yo ye wi. Bandi nèg moun pa ka gade yo nan je non, yo bat moun boudan griyan wi. Se sèl mwen k kanpe nan figi yo di yo masisi vòlè nou ye. Sèl mwen k di yo sa. Madanm nan la kòm temwen, pa manti m ap bay, pa blag. Sèl mwen. M konn wè yo kanpe sou plas la pou bèl plezi m anba bouch yo m tonbe joure yo masisi bann vòlè, bann kriminèl anpi ale. Yo di depi w wè nèg sa vin la li vin pale anpil la n al fè wout nou. M di eben arete m, tire m. Men ki malfektè yo vle touye pou m. Donk, madanm nan konn ap ri. Byen ke lè sa n potko ansanm paske men li te konnen m. Li konn viv sa m ap di w la yo. Epi m di misye, sa w ap fè? Misye di pa gen pwoblèm. Mwen kondane misye pou aksyonè. E m kondane, mwen kondane l nèt. Epi isi ankò, li kondane misye ankò de fwa. M di misye pa gen pwoblèm. Epi ti madanm nan kanpe, li di, e pa sa w genyen, li di w p ap manje, w p ap sis. Ay men bèlmè a, a tout pitit li. Epi m kite yo ale. M di patnè a ou mèt ale. Ou pa ka kondane. Komisè a di m pral wè sa. M di ou mèt ale ou. M di mwen bon, m di bon mwen avè w ou pa ka kondane. M di misye di w kondane. Men se pa vre. Yo voye misye nan prizon. Lè yo voye misye nan prizon an, kòm mwen m gentan nan dosye a, mwen m se yon chasè. M fè yon bèl kout sèn, epi rapidman m pa gen lòt bagay m fè, deklarasyon komisè a fè a se li k pral tchwe l. Dènye deklarasyon. Mwen kondane misye pou mantè, pou blofè, pou aksyon. E poutan komisè a di lekontrè. Tout sa li mete sou do misye yo, se pou li yo ye. Se nati a misye menm. Sa yo gentan ofri l tè, yo ofri l kay, yo ofri fanm tou. Epi kondane lòt la. Epi m ale, sa w konnen m fè? M ale rapidman, m ale m achte yon gwo fèy papye. Gwo fèy papye fimen yo. Ti papye konn wè granmoun yo ap fimen yo, m achte yon gwo woulo konplè mwen menm. M ale m kouche sou li, m fè yonn nan mesye yo trase kò m, menm pye m nòmalman, nan papye a avèk yon kreyon. Fin trase l, epi nou pran sizo, nou retire plak moun nan longè m. Epi m ale, m pran menm yon kreyon nèf san sèvi, m ale m make dènye deklarasyon misye te fè a nan mitan papye m pran fòm moun nan. M make mwen komisè entèl, mwen kondane misye pou aksyonè, pou vòlè, pou mantè, pou blofè. M make l. Lè m fin make l, m achte 7 kalite lwil diferan avèk 7 poud. M melanje yo. Epi m pentire chache papye a nèt. Lè m fin pentire l, m gen 3 gwo rezon mwen itilize ki se dyab ki pwovoke lamò. Gede, yon dyab ki rele Gede Nimbo, epi m itilize yon dyab ki rele Bawon Samdi. Epi ou pa ka, depi ou nan dyab sa yo, ou pa ka bliye mèt Atiboulek Bak se mèt Kafou. Men se 3 espri sa yo, men yo asosye avèk Mapyang, avèk oswa Lenglesou, oswa Ezili 7 kout kouto, paske se espri sa yo ki bay lamò. Epi m pran 3 rezon, m ale m klipse yo. Chak non pwent nan kò papye m pran fòm moun. Avèk deklarasyon misye a, m bere avèk tout sistèm nan nèt, m sal papye avèk tout sistèm nan. M ale m pran, m achte yon ti sèkèy long. Yo konn antere granmoun nan sèkèy yon sèl pòt yo. M achte yonn. San pentire. M mete, m ranje papye a anndan l, m mete l kouche. Tankou s on moun. Lè m fin, m enstale l nan sèkèy la, epi m make non komisè a arebò sèkèy la avè yon fet nwa. M make laj li nòmalman, paske m konn tout bagay sa yo. M make yo nan bò sèkèy, nan tou de bò yo. Epi m enstale, m enstale komisè a anndan chanm nan. Pandan misye ap ranse a, m gentan ap chante antèman misye. M enstale misye. Lè m fin enstale misye, m fè vèy misye. E pa blag m ap ba w non. M fè vèy misye lakay an. Tout saf mwen reyini, nou bwè kleren, nou moute pou e la nòmalman. Nou bwè kleren, m peye 3 moun pou kriye. Yo rele sa plerè. M pa konn, ou genlè pa konn andeyò. Andeyò, lè gon ti granmoun ki mouri ki pa t gen pitit, yo chache 3 moun ki konn kriye byen. Paske gen moun ki konn kriye wi papa. Gen moun kriye e metye y wi. Yo rele sa plerè. Yo peye twa plerè, sa vle di twa moun, twa moun k ap met aktivite nan antèman. Twa moun, sa vle di granmoun nan pa konn gen nan yo tèlman bagay la, yo ka fè tout moun nan antèman an kriye, sa vle di y ap mete aktivite nòmalman. Konprann? E twa plerè sa yo, yo pa kriye pou kriye. Moun sa yo lè y ap kriye, pawòl y ap repete. Jan granmoun nan te bon moun, li pa t pa ba w ti kafe w, w ale, woy, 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 woy. Yo aprann sa byen, sa se djòb yo. Yo touche w, yo ba yo kòb pou sa, li di pou yo kòmanse kriye depi nan kay la, jiskaske yo rive nan simetyè a. Nou gen moun la menm, nou peye moun menm. Nou gen de, twa, kat grenn moun la, moun menm nou konnen ki espesyalize nan kriye. Konprann? Nou rele yo, epi nou mete la. Konprann? Lè n ap chante vèy la, epi moun kòmanse ap rele anmwe, anmwe, w ale, entèl ale, entèl ale. Ale di misye pa ka, moun sa pa ka viv menm! Chante antèman misye. Lè fin chante antèman misye, nou bwè kafe, nou bwè kleren nan vè a misye. Konprann? Tout moun ay gade misye t kouche nan sèkèy la. A, ou ta di s on blag. Pandan m mete papye a, m fin fè tout degre m fè avèk deklarasyon misye, avèk tout espri m di w la yo, m mete yon gwo moso miwa sou fèy papye a, depi w parèt, ou wè misye kouche anndan miwa. Pandan misye lakay li enstale lakay mwen, mwen menm. Antèman l ap chante. Legliz di m yon bagay, le monde fragile. Le monde danger. Le monde piégé. Men pa bliye, David di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Depi nou anba zèl Bondye, ou pa bezwen pè anyen nan sa m ap di la yo. Tout sa m ap di la, tout se fatra, tout se fab. Pou moun ki konn priye, pou moun ki konekte nan Bondye. Tande byen. Epi m ale, m ale nan mache a. M t achte yon lang bèf. M achte yon lang bèf. M vin avèk lang bèf la. Anvan m al antere misye, m ale m pran lang bèf la. Nou pran kreyon, m ale nan pati tèt la tou won nan fèy papye a. M fè je, nou fè sousi, nou fè ne, nou fè bouch, bagay sa yo. Epi m pran gwo lang bèf la, m plake l nan pati bouch la, epi m pandye l yon bò konsa, anndan sèkèy la, sou bò lestomak la. Epi nou bouche sèkèy la, a minwi tapan, nou leve antèman misye. N al antere misye nan simetyè a. Men m pral ba w sa k pase lè w fin fè bèl degre serye sa a. Sa vle di rapidman, pandan lang nan kòmanse pouri, premye bagay k ap atake nan kò a misye, paske li mouri deja, menm si w wè li vivan, w wè l ap fè jijman, menm si w wè l ap mache, se yon moun antèman li chante deja, se yon moun vèy li chante deja, se yon moun ki antere deja. Epi rapidman, premye pati k kòmanse pouri, se lang misye, paske m mete lang bèf la kòm yon senbòl. Se avèk lang li te fè deklarasyon an, m ap pran li nan lang. Lang misye pete bouton. Lè lang misye pete bouton, lang misye kòmanse anfle, lang misye pran vè. Lang misye pouri depi nan pwent rive anndan rèl do li kote lang nan soti. Tounen vè nèt. Misye al Kiba, l al sesi, l al sela, misye malad, li vin anfle, li mouri. Misye mouri, m leve misye. M pran zonbi misye. Sa fè 1. Ti madanm ki te di m visye, ou tande gen bannann, gen bagay ak bèlmè a. M al fè dezyèm kout gidon an. Dezyèm kout gidon an li menm se yon kout loray m pran lage sou manzè. M ale, m te gen poul, m konn gade poul. Epi m ale, m al kote m gen poul mwen, m ale m leve yon manman poul, epi m pran ze kouve anba l. Epi pandan m fin pran ze kouve anba l, epi rapidman m ale pran yon gwo asyèt emaye. Epi m ale, m itilize sab rivyè n al pran kote gen nan Labouchi, kote de dlo kwaze, kote Wayanmouk avèk Sanmannan kwaze nan Vilench. M pran sab, m pran yon bèl men sab, epi rapidman nou itilize yon bagay ki rele tabak an poud. Yon ti bagay nwa. Grann ou pa t konn rale depi l fè yon kòb li di w tyèp, tyèp. Se sa wi. Tabak an poud. Ya, nou itilize yon gode tabak an poud, yon gode. Epi rapidman n ale, epi m itilize asyèt la. Epi rapidman, m entèpele yon dyab ki rele la reine des cieux ki se Èzili Frize pou l al ban m kontwòl. Men espri k pral fè loray la, yonn rele Olowoum, yonn rele Ogou Tonè. Olowoum nan, se li menm ki fè van ak lapli atifisyèl. E nou kapab di sinatirèl, eskize m, pa atifisyèl, sinatirèl. E espri k lage loray la, li menm li rele Ogou Tonè. Men se de espri k mache ansanm. Se Olowoum. Olowoum se li k fè lapli ak van. Ogou tonnè lage loray. M entèpele de gran espri sa yo. Rapidman, kisa m fè? Larèn dè sye ban m kanal, sa vle di ban m koulwa, m mete yon gwo moso miwa devan m pou m ka gade kay la, kote m pral lage loray la. M kenbe ze kouve a nan men m, epi m gen de nèg, m gen yonn agoch, yonn adwat. Yonn ap simen sab, m gen yon asyèt emaye plen lwil, lwil maskriti, anba dèyè l make non moun nan. Epi m gen yonn ki kanpe avèk men l, sa vle di m gen yon mamit plen sab, sab rivyè kote de lanbouchi, de dlo kwaze nan lanbouchi, epi y ap simen sab. Toutan y ap simen sab, ou konn depi y ap simen grenn sab, lwil la ap fè tòk, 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 tòk. Epi rapidman m gen yonn k ap simen tabak an poud. Yonn ap simen sab rivyè a, yonn ap simen tabak an poud. O non de Granmèt Olowoum, o non de Granmèt Ogou Tonè, les deux grands principautés qui dirigent les airs. Toutan y ap simen, epi w ap nonmen non gran prensipote sa yo ki dirije anlè a. Epi toutan y ap lage sab rivyè a, epi nan kay moun nan, nou pral touye ak kout loray la. Epi rapidman ou wè gon nyaj. Nyaj la e tabak an poud y ap lage a k vin fè lwil la tou nwa. Epi w gade w wè sou kay moun nan gon nyaj ki kwaze. Se lasòsèlri m ap esplike w la wi, dènye dimansyon, dènye modèl. Sonje m te di w sa, m di w m te fè jeni an sòsèlri. Sa vle di m pa gen anyen m pral esplike w ou p ap konprann paske m te konn anseye la magie dans le monde invisible. E pa sou tè a non. Anba, sa vle di maji fwajil la, maji pwatik. Toutan y ap simen tabak la, lwil la ap nwasi, anpi nwaj kouvri lakou a. Sèlman lakou sa k ap kouvri avèk nwaj la. Anpi lapli kòmanse tonbe sou sèlman lakou sa. Lòt lakou pa gen lapli, lòt lakou pa gen lapli. Gen moun ki kanpe pou ap gade mèvèy sa, on sèl lakou ki gen lapli. Pa bliye Bondye di w Satan pwisan, men di w li menm li tou pwi. Pou goumen avèk pwisan, fò w se zanmi le tout pwisan. Èske w di amèn? Èske w dakò, en? Pou dyab pa ka fè sa l vle avè w, fòk ou anba zèl le tout pwisan. Sa m ap di w la, se dyab ki fè tout. Sa pa aksyon ba, sa se aksyon pwisan yo ye. Sa se aksyon tèrib yo ye, men yo reyèl. Se la sòsèlri. Gade, lè lapli a kòmanse anvayi kay la, epi rapidman m di Ogou tonnè, a laksyon! Epi rapidman m limen yon chandèl, faw, epi m tire nan direksyon kay moun nan. Faw! Epi m gon gwo Gwo bagay klòch yo. Gwo fè klòch yo. Nou mare l yon kote epi gon nèg gen yon twazyèm moun ki gon gwo bout fè nan men l. Epi mwen menm m kenbe ze kouve a avèk tout ti poul la anndan l paske m sot pran yo tou cho anba vant poul. Epi m make non moun nan m ap touye a. Epi depi m di alaksyon m tire chandèl la. Faw! Epi rapidman, Olowoum ap bay lapli epi rapidman yon kout eklè fèt. Faw! Menm lè m tire chandèl la, epi rapidman twazyèm pèsonaj la ap pran bout fè a e frape gwo bout bagay klòch la. Bow! Epi m tou frape ze atè. Pou tande blè! Pase Ogou tonnè a li menm se dife li ye. Se yon espri dife li ye. Kote l tonbe sou kay la, tèlman m fè maji avèk pwisans, kote l tonbe sou kay la, li boule tout bwa yo nèt, tout tòl la chire. La li tonbe sou dam nan anndan chanm nan, li boule matla a fè sann e pousyè. Manmzèl kwit sou kabann nan, li kwit nèt. Menm jan yo lage yon misil nan kay. A tout fòtèy, tout mouchwa, tout boutèy, manzèl griye kote l ye a. Moun rele anmwe, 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 gad on lanmò. Lè pou y al pran manzèl andan kò y fè on sèl a matla pase kwit, kout loray la tchwe l, kwit la matla. Se yo koupe kò l a tout matla. E pandansetan, manzè te pran pòz manbo l. Twazyèm dimansyon yo menm timide lougawou. Dyab li a pa ka fè anyen pou li. Gwo dyab tiye. Sèl nan Bondye ki gen sekirite. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Sèl nan Bondye. Se te lougawou twazyèm dimansyon l te ye, li te konn tounen chat, li konn manje timoun nan zòn nan, tout bagay. Gen yon nèg ki pi dyab pase l ki manje l, sa w plante. Se l ou rekòlte. E m ta renmen, m ta renmen chak moun la ap tande m. Si w pa t konn fè mal, pa fè l. Si w te konn fè l, bloke l. Paske konsekans mal la, w ap peye l kanmenm. E li trè di. Legliz, menm kote m fin fè degre a, pi m rale moute pou m al wè fenomèn nan tou. Moun ap sot nan vil la, moun ap sot tout kote pou al gade. Mwen m al gade tou. Lè m rive, moun ap plenyen, bagay se sela, mezanmi, sa bagay sa ye, gade yon koze, zòn sa pa kote pou moun rete, alon zòn gen malfektè, bagay, y ap voye moute. Mwen m la anba bouch yo. M ap gade yo. Men kounye a la, sa w konnen m ap veye? M ap veye pitit li yo k t ap manke m dega nan tribinal la. M di kon yo fin antere manman, pandan y ap retounen sot nan antèman an, m ap lage yon kout loray ankò. M ap tchwe yon dezyèm. M di kon yo fin antere dezyèm nan, pandan y ap retounen sot nan antèman dezyèm nan, m ap tchwe twazyèm. M di m ap prale konsa nèt jiskaske m fin tchwe yo tout pou yo respekte moun. E pandan m kanpe m ap swiv sèn nan, ti dam nan ki te joure m nan, li pa t la. Lè yo di sa, lè l ap parèt devan m, bay kòmanse rele, mezanmi, mezanmi, bagay sa, bagay sa. M pa konnen genlè ta pral di, genlè yo pral di bagay sa. Mèsi paske w fè chwa de nou, si w renmen travay la pou w ankouraje nou, abòne, like epi kite yon kòmantè, pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.